Atis Aza Fresh, misye pèdi lavi l, selon tout dènyè enfòmasyon ki pataje, don youn nan mesye sa yo konfime li, paske li konfime ke mòso chèn li jwenn atè a, se chèn atis la. Misye pèdi lavi l se paske l te mal akonpanye. Kiyès misye ki te akonpanye atis la se te Pouchi. Pouchi se misye t genyen yon klèb limena lotbò a nan Dèlma 40 a anfas 47. Ekoute la sosyete. Gon verite ke n bezwen konnen. Dayè gen moun ki konn ap di TT, sa ka rive ke avan lontan oubyen nan nenpòt lè ka gon deblozay ki pete swa nan zòn Mikanò a, se gon lòt espas ki nan, m kwè nan 41 an, ki se Mikanò Club, epi gen lòt klèb sa a ki nan 40 A, men klèb nan 40 A sa a, Se jisteman Pouchi k ap dirije l, klèb la rele Poupouch. Misye tèlman se yon nèg ki gen koneksyon ak polisye, sitou polisye Dèlma, gen moun ki panse misye se yon polisye. Gen moun ki di misye se yon ansyen polisye. Misye pa ni youn ni lòt. Se yon vagabon ki toujou gen zam sou li. Pouchi ke m ap pale de li a. Tande byen. Misye pa polisye, misye pa ansyen polisye. Men il est l'ami, l'ami de la police. Tande byen. Misye pa ansyen polisye, li pa polisye, men il est l'ami de la police. Dayè, menm si l touye moun, lapolis vin arete l, po ipel se blag k ap bay. Se yon okazyon ke yo pa t ka jwenn pou yo elimine misye. E sa t fè, si lapolis, es, bon wè videyo t sou ekran, se yon videyo k ka fè w panse tou wi. Travay moun sa yo ap fè la a, se lapolis syantifik ki ta dwe ap fè sa a wi. Depi yè swa m di lapolis ankete sou Klèsin 12 wi. Paske se yon pratik nèg yo pran tiye moun al jete la wi. Klèsin 12. Sa di, e pa ti jèn sa yo t ap vin la, ap met men yo atè san pwoteksyon, san gan nan men yo, etsetera, etsetera. Non, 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 non. Se pa sa non. Se lapolis syantifik ki ta dwe atè a la ap verifye wi. Eh! Ayayay, gade yon peyi, mesye. Se yon peyi difisil. Kounye a w wè se ti jèn sa yo ki vin a men yo k ap chèche endis. Alòske lojikman, se polis syantifik ki ta dwe atè a la a, sèvis pou medsen lejis t ap fè, kounye a se ti jèn sa yo k ap fè li, k ap chèche endis pou konfime lasasina d'un jeune. Paske peyi a difisil. Ebyen, nèg sa ki te akonpanye atis lan Poutchi, oubyen Pouchi, ki se responsab klèb Poupouch, nan Dèlma 40 A, anfas 40, afas 47. Dayè, enfòmasyon menm fè kwè misye se yon nèg ki ta fè pati baz 47 tou. Misye gen kontwòl atè a. Misye se yon kriminèl notwa e gen de polisye t konn ap kouvri krim pou li. Gen de krim misye fè lapolis okouran. Men gen de polisye sousou k ap kouvri pou misye. E menm, bon menm si w wè misye tiye yon moun, bon, gon jèn ki t ap travay nan biznis misye a. Misye genlè pran yon bagay ke l pa t dwe pran. Devan tout moun Pouchi sòti a misye l tiye l devan biznis la. Tande byen, sa di misye tèlman gen yon fasilite tiye moun. Pouchi son kriminèl notwa ke tout polisye Dèlma konn sa map pale a, men yo pap fè travay yo. Son polisye Dèlma di ke l pa konn sa map pale a konnen l son blofè. Gen yon aksyon k te pase. Misye genlè te nan bif ak plizyè lòt mafya parèy li, m sot site non ka de Site Solèy, kote misye tiye yon ti jèn Site Solèy, depi lè sa yo ap make misye, yo ap veye misye. E se sa k fè, Mwen di si gen ankèt k ap mennen, polisye k t ap òganize, ki se mèt dinasti a, ki se Baby, misye dwe gen bon ankèt ki sou li. Paske si w konnen Pouchi se yon nèg ki cho nan nivo sa, ou pa ka ankouraje misye ale Site Solèy. Alòske Pouchi mande, al chèche konnen ki relasyon misye devlope ak Izo pa egzanp. Al chèche konnen. Al chèche konnen. E dayè, jan jèn yo mouri an, genyen yon konfizyon. Tande wi, gen yon konfizyon ki mete la. Poukisa konfizyon an mete? 1, machin misye yo jwenn li zòn Sonapi. Alòske kadav misye yo ta jwenn li Klèsin 12. Imajine, lè w di Sonapi, zòn sa kontwole pa mesye Matyas yo. Paske Tayson pa la ankò. Zòn sa kontwole pa mesye Matyas. Men lè w di Klèsin 12, zòn sa li kontwole pa Chen Mechan. Non misye te site nan asasina polisye Jude Maurice. E m ap mande m èske se pa sou menm dosye sa ke misye sanksyone. Paske pou moun ki konnen misye, depi lè misye vin nan lapolis, sa di misye se yon nèg ki ta legalize bandi l nan lapolis. Men se yon peyi difisil. M tande misye gen klèb nan sat. Kòman klèb misye a rele ankò? Dizay? E konsa m kwè, yon bagay konsa. Donk se nan klèb sa a atis la t al jwe. Azap. Men, selon enfòmasyon ke nou jwenn, se pa atis la yo te vize. Se pa t moun ki te atis la yo te vize. Atis la te mal akonpanye, paske dayè, moun ki t al chèche atis la, oubyen ki te gen responsabilite atis lan, se t on sèten de Pouchi. Pouchi, misye se yon kriminèl notwa ke tout moun Dèlma konnen. Men Ayiti se yon peyi ou pa ka di verite ladan l. Dayè, kou w ap di verite, nèg isi di w ap denonse, w ap detwi ti jèn. E sa t fè malerezman anpil ti jèn ap detwi tèt yo. Paske lè w ap pale yo pou di yo men ki kote pou yo mete pye yo. Yo panse se rayi w rayi yo. Talè wa wè Blaze One fè mizik sou yo, sou do m pou yo. Dinasti club la rele. Dinasti. Tande byen. Dinasti club nan Sarthe. Ki se pou polisye sa a, Baby. Ke anpil moun denonse misye kòm polisye ki nan move zafè. Se misye k ap dirije Dinasti. Dayè klèb sa se kote tout chèf gang al pran plezi yo. Lapolis pa konn sa m ap di la? An an. Se bon bagay m ap pale la. Ou wè klèb sa, se kote si w bezwen on gwo chèf, se nan klèb sa pou w al chèche l. Ou tande sa m, depi w bezwen on gwo chèf, ou bezwen gen kontwòl on gwo chèf gang, siveye nan klèb sa w ap jwenn li kanmenm. Azap Fresh. Ki son atis, bon se pandan misye mouri a mwen konnen non sa m tande l, m pat janm konn misye, e son verite. E jiska prezan m poko tande mizik li fè. Men gen anpil moun ki di, bon misye chante, etc, anpil bagay ki fè hit, la jenès, bon timoun 2000 yo, paske m kwè misye son ti jèn li ye tou, m kwè yo di misye gen 22 zan. E m wè figi misye pa vin make 22 zan non, men yo di e 22 zan l genyen. Mentnan, eben jan n ap gade la a sou ekran an, se kote pil jèn sa yo, pami yo gen yon atis la tou, m kwè, kòman yo di misye rele G-shit, gen yon seri de non dwòl papa. E la m kwè misye ki pral idantifye atè a, yon mòso chèn ki te nan kou atis lan. E yo ta menm idantifye tou yon mòso nan djin misye t genlè pa t fin boule. Men se pa sèlman atis lan. Gon zanmi di l gen 24 e 22 zan m tande yo di l te genyen wi. Antouka nan ventèn li ye. Enben, yèswa mwen te di sinyale sa men moun sou Facebook yo petèt kòmante sa yo ta renmen kòmante. Jis pou kreye divèsyon tou. Pafwa pou chèche atansyon, pou alimante zen. Sa fè omwen 3 fwa mwen sinyale gen yon bagay k ap pase ak Lèsin 12. Nan zòn tèren, èske se Unibank ki nan do sa a? Antouka, nan prèske zòn pak endistriyèl lan, genyen yon ri ki espesyalman, m kwè se ri Léonard, mwen resevwa anpil mesaj, se yon kote moun vide kadav la maten, midi, swa. La nan Klèsin, kidonk la nan Taba. E sa yo pa nouvo. Nan Mayi Gate, prèske zòn MSPP a, tou prè Pax Villa a, se prèske chak jou yo jwenn omwen yon kadav atè nan zòn sa. Yo ka tiye moun nan yon lòt zòn epi yo vin lage kadav la la. Ban m ba nou egzanp. Kòman fè y al jwenn machin misye, selon enfòmasyon, nan zòn Sonapi, kidonk wout de layewopò? Paske misye se sat ke l t al jwe. Pou kiyès li t al jwe? Pou yon polisye sanksyone, yon ansyen prizonye, yon nèg ki gen deja akizasyon lanmò sou do l. Dayè non misye te site nan asasina polisye Jude Maurice. Nou sonje dosye sa a? Èske n sonje dosye sa a? Nou sonje dosye sa a te fè m t ap denonse Jacques Lafontant tou. Lè misye te vin libere Blanchard, bon, lè Blanchard te libere, paske Jacques te ankò komisè di gouvèneman. Enfòmasyon ta fè kwè ke se zanmi yo ye. Alòske Jude Maurice se yon polisye nèg saj, ki te sekirite rapwoche m kwè minis Pradel Henriquez si m pa twonpe m. Non polisye Baby sa a, Stevenson Lucas alyas Baby, se yon nèg Morvan ap denonse sa fè kèlke tan.